Awochanago, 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 Awochanago. M ap salye tout fòs, enèji ki renkarne nan frè ak sè m Tayinos yo, Atlant yo. M ap salye Awouchanago, tout fòs ewo zansèt mwen yo ki renkane nan chak frè ak sè m yo. M ap deklanche priyè Anperè Jacques Dessalines nan. M ap deklanche priyè Anperè Jacques Dessalines ban mwen maten an. Nan non tout fòs, pouvwa e dimansyon zansèt ewo mwen yo ki te batay pou te kase chèn, pou te libere konsyans, pou te libere nanm nou jodi a. M ap deklanche priyè sa a nan non tout ewo zansèt mwen yo ki te batay pou te kase chèn, pou ban m libète, pou ban m lavi jounen jodi a pou m sou tè sa a e ki asepte m la pou m travay antanke fanm mwen menm Béatrice Jean Pierre. Sa se priyè Anperè Jacques Dessalines ban mwen maten an pou m bay tout moun ki vle tande e ki pa vle tande yo. Mwen deklanche tout pwisans ak pouvwa ak dimansyon nanm ewo zansèt mwen yo ki te batay pou ban m endepandans ak limyè lavi a. Se pou yo tounen lyon pou devore e dechire e manje tout sa ki kanpe devan nouvèl wayòm Azarèt papa m nan. Se pou yo tounen lyon ak tig pou devore tout vye fòs Filisten ki kanpe pou bloke wayòm papa m nan. Se pou lyon yo ak tig yo devore yo, manje yo, menm zo yo, pou yo pa jwenn pou antre nan wayòm Azarèt, Siyon an, pou yo pa patisipe nan nouvèl wayòm nan. Kikeseswa moun k ap atake m yo, fizikman e espirityèlman, mwen deklanche dimansyon, les 4 dimensions, nanm, pouvwa, otorite, pwisans, nan non ewo zansèt mwen yo, ki te batay pou ban m endepandans ke m genyen jodi a. Ke nanm tout moun ki pral tande priyè sa resisite. Se pou yo tounen lyon ak tig pou devore nou, pou manje nou, menm zo nou, pou yo pa jwenn pou antre nan nouvèl wayòm Azarèt de Siyon papa m nan. Awochanago, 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 Awochanago pou tout fòs ak nanm ak lavi ak pouvwa ki pral tande priyè sa. Se sè nou Jean Pierre. Nimewo telefòn mwen se 37 10 32 69 46 06 31 66. Ou dwe fè priyè sa sòti. Plake l nan papòt kay ou. Mete l nan valiz ou. Mete l nan bous ou. Tout kote w prale, mete priyè sa anndan w. Tout moun ki kanpe devan w, kikeseswa maladi, w ap kanpe w ap di nan non pouvwa pwisans ewo zansèt mwen yo ki te batay pou m te gen libète, kikeseswa tip de maladi, mwen kòmande se pou zansèt mwen yo, ewo m yo tounen lyon pou rache tout maladi ki anndan m yo. Se pou m pa jwenn zo menm tras yo pou yo antre nan nouvèl wayòm Azarèt, Siyon papa m nan. Se mwen k ba nou priyè a. E se sa papa m di m maten an. Se sa anperè Jacques Dessalines ban mwen maten an nan zòrèy mwen l ap resite l ban mwen. Li di m pral batay. Li di m pral mennen yon gè 18 novanm a tout Filisten, Filisten ki kanpe pou nouvèl wayòm Azarèt Siyon an. Pou tout Kanada, anbasad de Frans, bandi, malfektè, wongatè, relijye ki rayi m, ki pa vle wè m. N ap batay men priyè yo ban m ban nou. Jounen jodi a, si nou pa repanti, pou nou konnen vrè Dye nou an, pou nou adore, pou nou rele an espri e an verite, pou peyi a libere, pou fèt sa a ke papa nasyon an mande anperè a ki te vin sakrifye, ki te vin bay vi l olokos pou nou, pou n te ka jwenn libète, pou pye nou te ka dezanchene, pou n sòti anba esklavajis mantal kolon. Filisten, reptilyen, Golyat ki kanpe devan nou yo. Jodi a se yon kesyon de gè 18 novanm a tout sa k bare w. Kit sa t bare w nan finans, w ap resite priyè sa. Kit sa t bare w pou pa wè, se pou yo, se pou resite priyè sa. Kit sa t bare w pou pa mache, pou pa pale, se pou nanm antre nan lavi w. Jodi a men travay pa m. Ou anmède m ap deklanche lyon zansèt mwen yo ki te batay pou ban m libète m nan. Depi w kanpe devan m se pou yo devore w, manje w, pete fyèl ou, menm zo w pou yo pa jwenn pou antre nan nouvèl wayòm Papa m nan ki se tè Azarèt de Siyon an. Cha, Haouchanago, Haouchanago, Haouchanago. Mwen renmen nou. Se sè nou Jean Pierre. Lanmou pou nou, limyè pou nou, lavi pou nou, rekonsilyasyon pou nou e lapè pou peyi a, lapè pou mwen menm, lapè pou nanm mwen, lapè pou lavi nou, lapè pou sante nou. Haouchanago, Haouchanago, Haouchanago.